twouve sa biza, man. So, lè m byen reflechi, sa te ka rive m tou. M te ka nan sitiyasyon an. Yo, frè m, m kapab di w, misye menn, misye manke konprann papa. Chak moun gon destinasyon. Wop, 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 sa k ap fèt? Yo, a gen afè. Rosie, m fon ti chita la, mesye. Sa k ap fèt, Madji? Devan. M pa konprann misye menm non, menn. Ou nik parèt ou jwenn frè a la, ou pa menm konn kiyès li ye menm, ou nik parèt nan mitan menm. Yo antouka kòm m deja abitye avèw m konn tanperaman w like Manno misye se klasik, klasik se Manno. Bagay cho non baz. Gen pwojè a misye man. Ya man, m gen kèk bagay kap domine m m tap pataje kèk ide avèl. Banm kèk non m wè si m ka di tou. Son kòk pye kaka w ye. Kounya tout sa moun ap di fò w konnen l. Anpi baz, pa fè m sa non, wè m vin la menn, m sot manje bay. M pa vle. Mwen m konnen w sot manje, depi w parèt ak kè w kontan la m konnen manje w sot manje. Kay moun, e sa w fè pi byen. Baz. M gon pakèt pwoblèm menn. Pwoblèm. Ban m di w. Matematik, matematik ou ye frè m. Non tande, ou sonje dram pisin nan? M sonje, ou pa t ale avè m. Bon e pa mwen ki pa t ale avè w. Ok, e pale, m ap koute w baz. Yo m ka fè w deplase la wi. M konn sa patwon, mèt pale. Tout ide m di menn, rejwenn Bendji Black pou m fè l konprann sa k te rive a, se pa yon bagay ke m te deside. Paske m pa t okouran si fanm nan e fanm li l te ye. Bendji Black, kiyès Bendji Black la? Monchè, misye se yon frè menn. Lè m t al nan pisin nan, Mano te prezante m li. Epi nou t ap enjoy ansanm, so nou t ap vibe. Like, gen yon fi kòmsi m pa konnen kisa l ye pou li epi ki te deside benyen avè m, ki fè yon apwòch epi nou te benyen epi nou enjoy nou, nou byen pase. Men aprè sa vin domine Black, Bendji Black so m pa konnen kòman misye vini aprè paske a chak fwa ke m kwaze avè l, m pa konprann konpòtman misye, li vin kòmsi gen m nan kè tou paske jou nou te nan pisin nan jan nou te ye lè m vin kwaze avè l aprè. Ou ale la twòp baz, ou ale la twòp baz. Fanm sa menn, fanm sa m pa, mwen m pa kwè nan li ke Bendji Black ap ka reyalize rèv li vle reyalize avè l la. Ou konprann? Men, misye fou l ap fou pou fanm sa. Anfèt, mwen m pa wè kisa m te ka di pou Bendji Black paske mwen fanm sa m konnen yo byen, ou konprann? M konnen yo byen paske m konnen e lari sèlman yo fè. Fè m ta e fanm nan tou. Se ta rive wi. La pou mwen ta fè pou sekrè. Fanm sa, m kwè youn nan fanm ou te fè 2 segond yo ye. Ah bay twòp gate sanm men. Ki jan w tande l la? Gate sanm la. Ou te janm te konn lè w te konn fè yon bagay serye? Ah mesye, bon fanm nan pa dous. Oh. Li la tankou yon bout bra menn, so li pap gouye menn. Epi tou e mabi pou l al jwenn. Oh mabi gen gou dous. Fanm sa pa ka mabi. Sa son lalwa. Oh bon moun nan pap gouye, li pap fè anyen. Tankou yon bout bra. Sa gen la mesye? Oh, nou koze bro. Oh, misye sou moun menn. Yo pa menm baw kote pou chita ou gentan vin chita. Ou sou moun baz. Pa okipe misye menn. Misye yon nèg konsa li ye menn. Nèg konsa kisa? Ou gentan pa vle m la? Ay pa vle m pa vle wè w menn. Yo m jis pa renmen stil ou menn. Jan w ye a menn. Ou pa ka tounen baz. Mesye, poukisa n kite nèg sa nan staff sa la? Ah, ou konnen, e nou k pou sipòte l kanmenm. Sipòte l nan kisa baz? Nou ap ba l respè, e kòmsi nèg la panse l pi wo pase tout nèg la, li pa vle pran respè. Oh, fuck you man. Fuck you tou. Oh. Ah, antouka menn. Nou la, nou poze nan baz. Bagay yo pa fin bon pou mwen non mesye. Sak pase menm? Toujou menm bagay yo. Pa vin kite figi w fin di nèt pou ap fè jan de bagay sa yo non min. Ou gon fanm de bagay sesi se lòt bò se isit. Poko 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 poko. Se misye ki Bendji Black la? Wi menn. Bouche zòrèy misye a tout tou jel tout tou nenl. Ou ka trip, yo, ou ka bèdè trip men pa touche m. Son ti pwofesè matematik. Wap sal bagay blan sou mwen bro. Ah mesye map ale mesye. Yo mèt relax man, yo mèt relax, mèt poze. Ah mesye nou pa vin nan yon nèg la mesye, ah mesye. Yo poze man. Black. Sa fè lontan m te bezwen men. Paske sa kap travèse yo, m eseye konprann yo men. And m te ka nan sitiyasyon an. E m son konplis tou. M konprann ou menn. Sa n mennen misye fè la menm? E pa yon bann makak nou t ap fè la menm? Ah. E nòmal pou w pale paske w pa konn sa m ap dire nan moman an la. M byen konnen sa. Ou gen rezon wi. Ou poko nan renmen. Bon, m ap koute vèsyon w lan patnè. Pale fò. I'm so sorry. Like, sa k te pase nan pisin nan, se pa yon bagay ke m te vrèman deside pou m te fè. Men ka a te prezante konsa. Li domine konsa pou yon fi, menm ke w ka vle chanje l, men m pa w manti, mwen pa vle rete frè m pase m wè w ka fou nan men nou la menm, yo frè m. Antouka, jere sa jere, men m lage m pa avè w frè m. Yo pa twò ala misye men. Misye sanble yon toutè nan mitan nou la wi. M gon dènye grenn pawòl m ap di w. Yo, ou pa twò ala fucking nèg sa menm. Yo, sa w ap di konsa menm? M gon dènye pawòl pou m di w m poko di w li. Misye tankou yon nèg ki poko nan renmen menm. Sa k pou di w m pa kraze mennaj ou deja. Antouka patnè m, lage m wi. Ale wè m kraze deja. Epi fè m kraze. Si m poko kraze, fè m kraze. Gade sa. Gade figi misye. Nèg la tou sal. Tou dè disturb moun menn lè moun nan moman difisil yo menn. Epi tou, mesye sa pa nèg pou nou kite nan baz la non mesye. Oh. Fucking nèg menn. Yow, ou nou fè m mal anpil menn. M konnen ke m fè w mal. Se yon mechan. Bro, ou pa nan plas mwen. Ou pap janm ka konprann sa ke m t ap jere. M pa ka konprann ou la non bro. Paske w te wè m. M te wè w, nou t ap bay dyalòg. Men m pa t janm te okouran si a fi sa ke m ta pral benyen an, se yon moun ki mennaj ou oubyen yon fi ke ou te gen yon vi avè l. Like, m fè devwa m. Pa gen yon gason e yon fi fè yon apwòch de li pou l kite okazyon sa ale. Ban m di w yon bagay. E si nan moman an ou t al fè devwa w la yon bagay te rive w? Ou pa konnen kisa m te genyen kòm objektif pou kenpòt moun ki te pran l. Ou pa panse ou te ka kondane? Ou pa panse tou m te ka rale zam? Ou mechan menn. Damou yon fanm ki pwostitiye but se pa yon pwoblèm. Yo, m konprann ou, paske se gason w ye, donk fò w te fè devwa w vrèman nan pisin nan. M panse sa te ka rive m tou. M konprann ou bro. Yo, sa w panse si nou ta fè kolabo pou ede m chanje demwazèl la? Paske m pa wè lòt moun ankò. E li menm ki nan panse m. Bro, m pwomèt ou, apati de jodi an, m ap avè w. Men gon grenn bagay, demwazèl lan ka toujou panse m sou blòf lefètke se avè m li te twonpe w, oubyen li te fè yon biznis avè m. Men, m ap toujou la pou ou lè w bezwen konsèy. M ka petèt ede w moute moral lan. Ok frè m. Anpil love wi. Ok frè m. N ap kwaze? Yeah man. Ok family. Jan m wè bagay yo ye la, m oblije ede misye men. M deja konnen m pap ka al pale a fi a pou li men ke m ede l. Tout moun vire kite l. Yon pwostitiye vre. Men misye ka chanje l. Li ka chanje l. Antouka, fò m ale. Paske degoutan sa k te la, nonm sa rele w klasik sa, ou pa konn sa l ka al fè lakay la. Bon, Salut! Bonsoir, kòman w ye chérie? M anfòm e ou menm? M anfòm. Mwen pa t bezwen w pou m di w yon bagay ki trè enpòtan. Oh, vin chita non chérie. Chita non. Mèsi. Ok. Anfèt, rezon ki fè m vin la la, e pase m ap pase epi m wè w m antre la. E sè ke m tande non w sou katye a, sa pa fè m byen ditou. Yo di m ke ou se yon pwostitiye. Antanke yon jèn fi parèy mwen, donk sa pa fè m byen. Donk m t ap renmen w chanje de konpòteman. Men chanje a cheri. Sa w wè yo di w la se sa m ye vre, men m pa ka leve yon bon maten pou m chanje l. Non, ou pa ka leve yon bon maten pou w chanje l vrèman. Men m panse ke ou ka fè de ton mye pou chanje sa, paske l pa bon. Antanke yon jèn fi ki gen yon bèl achitekti kòporèl, m panse w te ka chanje sa nan ou, paske ou ka jwenn nenpòt moun marye ansanm avè w tou sa. Cheri, ou wè sa m ap fè a? Se pa mwen ki ta renmen fè l. M oblije, m oblije fè l, piske m pa jwenn yon lòt jan pou m degaje m, se sa m ka fè, m fè l. E avè l, e konsa m defann tèt mwen. Men m panse se lekòl avan tou. Si ke ou te al lekòl, ou tèmine etid klasik, ou ta pral nan inivèsite, kanmenm ou t ap jwenn yon bagay pou fè. Men cheri, pou m t al lekòl la, fò m te gen posiblite pou m t al lekòl la. M pa gen posiblite, se sa ki mete m nan lari a la, se sa w wè m ap fè a, e li menm, e de li m viv. M pa gen anyen ankò m ka fè. Kijan m pral fè pou m al lekòl? M pa ka al lekòl. Donk m panse, si ke, alò ou te gentan kòmanse nan bagay yo, ou ka pran menm kòb sa yo ke ou jwenn nan, ou peye yon etablisman kanmenm pou ale, paske li t ap meyè. Men ki kantite kòb m jwenn konsa cheri? Fò m peye kay, fò m manje, fò m achte rad, fò m fè sesi, m fè sela. Ki kantite lajan l te ye konsa madanm? E si ke m ta di w m ap ede w? Si w ap ede m, sa se yon lòt bagay. M t ap byen kontan. Ebyen, m ap ede w. Donk, m ap ba w kontak mwen, n ap pale plis, epi m ap di w kilè pou w vin jwenn mwen. Dakò cheri. Ban mwen non. Dakò. Leila. Dakò. Dakò Leila, mèsi. Dakò, m p ap rete non. Dakò cheri. Dakò. Waw. Mwen oblije chanje mòd de vi sa vre, vi sa pa merite m vre non. Demwazèl la antre nan konsyans mwen wi. Genlè m ap oblije chanje jan l di m nan. Chanje. Lè l rele m pou l ede m la, m ap tou kite vye vi sa. Dit Paul de Gondy, les petits esprits ne tiennent jamais pour naturel ce que l'art peut produire. Pou di, ou se yon espès nan espas. Oh, sa k ap fèt? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Ah, sa fè lontan wi. M t ap pase devan w lan, epi lide m tou frape sou ou, epi m antre jwenn ou. Oh, kounye a se lide w ki mennen w la, aprè sa se an pasan? Ah, ou konprann sa m ap di w la. Se pa la m t ap vini dirèk. M t ap pase, m ap pase, m pral travay. An pasan w bèl wi. Mèsi. Yon kote w pral la? M pral travay. Byen ke w ap gentan di avè m, men mwen w pa gentan di avè m la. M p ap rete, m p ap rete, e pa sa. Se pa sa. M kontan wè w. Byen tou. Byen, byen. Yo, sa fè m pase la. Trè joli. Mèsi. Ok. E kilè n ap wè ankò? Kote w ye? Dakò, mèsi. M pa rete non, ale. Dakò. Bòn jounen. Bye. Mèsi. Blackman. Yo, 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 sa k ap fèt, bro? Yo Madji. Sa k ap fèt? Poze men. Chita men. Byen menm Madji. A ou konnen, nou poze an tristès. Bon. M espere ke afè tristès la pou kanpe sou li men. Non, se pa fòt mwen non. M te plis bezwen lapè. Byen ke w konnen ou menm ki mete m nan sa m ye a, e ou pa ka retire m. Bon, nòmalman, se jis sa k fè m vin avèk tit sè m, yon fason pou w ka konprann sa m ap di w la, reyalite a, èske w konprann? Paske yon pwostitiye, frè m, e pa jwèt li ye. Vle di, li ka kòmanse fè w tonbe damou, epi ou panse w pral reyalize yon bagay ki serye. Tèt ou pran van nèt, frè m. Bon, mwen espere nou vini byen. Bon, pa gen pwoblèm. Alò, se tit sè m, John, Benji Black. Pa vin deranje m la paske objektif mwen se marye avèk fi sa bro. Marye avèk fi sa, li pa osi fasil non papa. Li pap fasil. E mwen, m pap ba w manti, wè, tit sè m, m pap ba w manti. Li pa nan sitiyasyon pou yo ye. Men, m espere ke l ap pale w plis de sa k genyen, ki reyalite fi yo, ki trik yo genyen. Ou nan yon pakèt bagay sou mwen la, ou gen moun ou la pou vin met pwoblèm nan tèt mwen, pa vre? Non, frè m. Se paske m vle w nan bon chimen. Ok, m ap tande nou. Fè yon ti pale avè m non, cheri. Paske m bon zanmi w. Kòman w ap santi w pou w marye avèk yon fi epi pou w ap mache avè l epi pou lòt moun ap lonje dwèt sou ou? Kòman w ap santi w? M ap santi m byen paske fòk se yon moun ki te pou chanje l. Kòm se yon moun. M pa wè ki rapò sa gen ak sa. M pa gen pwoblèm pou chanje yon moun non men e pa nenpòt moun. Deja moun nan nan domèn nan deja. Kòman w ap santi w pou moun ap lonje dwèt sou madanm marye w epi y ap di nenpòt bagay sou li? Kòman w ap santi w? M ap santi m byen paske m ap fè anpil efò avè l. Poukisa w kite santiman w ap mennen w olye w mennen santiman w? Paske li anndan m, li pa deyò. M pa ka dirije l. Kòman w pa ka dirije l? Li gen plis pwisans pase m. Santiman w. Men se ou ki mèt santiman w. Kòman sa? Nan moman la, li se mèt mwen. M pa gen pwoblèm tou non, men e pa jan de moun sa yo. Oh. Mèsi pou konsèy yo. Dezòmè, m pap ka pran yo. M tande yo men m pa aplike yo. Antouka, m pa ka di w anyen. M swete w kouraj. Mèsi. M pa rete pou mwen. M te kontan wè w. Mwen menm tou. Epi frè m, swete w kouraj menn, kòm ou vle ou vle rive, ou vle atenn objektif ou, men sonje m pa vle w pou. Ok bro. Oh, chak tan pou m ta pran pwa pou m jere tèt mwen, toujou vin gen yon moun ki vin ban m konsèy. Manno fin anpire m nan pwoblèm mwen, li pa menm ka retire m kounye a l ap vin a moun li, m pa konnen sa yo ye, si se moralis, ap vin ban m pawòl, bon kisa m pral pran la? E sa m deside fè a li vin fè paske li gentan nan tèt mwen kòm plan. Bon se fò yo konn sa, e m ap fè yo wè, m ap marye avè l nan boul figi yo la. Tout moun ki t ap ban m konsèy yo nèt. E mwen k rele Bendjy Black la.